M te konn gade Bedjine vrèman. 3 to 2 50. M te konn gade mizik li fè avèk lòt atis. M te toujou di bon, se yon atis, si l jwenn yon moun ki ka travay avè l, ba l kèk ti prensip e kèk ti prensip, kèk ti gòl tou, e li ka ale lwen. Ti prensip, ti gòl. But, lè m te vin kontre ansanm avèk li, se nan yon fèt ki t ap fèt. Epi nou te vin kontre, epi nou chak di, atis pa m, fòk nou fè yon bagay ansanm wi. Epi lè nou Ah bon? Paske nou te konnen depi anvan timoun bagay sa yo. Non, nou pa t konnen timoun, men nou te gentan gen yon nonb de tan ke nou te rekonèt avan n te fè mizik. Kounye a la, lè mwen kòmanse travay ansanm avèk li, m di, bon, ou gen yon bèl vwa, ou nòmal, e ou gen yon bèl look, ou ka pran mache a. Epi men kisa mache a, men m fè wout la deja, men kisa w ap bezwen pou mache a, men kijan, epi li menm tou avèk talan l, li pran kèk nan sa m.